Bon, pwofèt Bèje modèn e bagay yo terib. Jounen jodi a, m wè pwofèt Bèje chaje kou legba avèk zam, gwo bout zam bandi yo, zam de gran kalib, manch long, manch kout nan pòch pwofèt la. Epi pwofèt la li menm m pa kwè aprè sa kò pwofèt la pap fè l mal. Paske yon nonm ou leve tout bout fè sa yo met sou ou. E san krent ou nan yon peyi tankou Ayiti, yon peyi pyeje, yon peyi tèt anba, w ap di men zam bandi batay a tèl bandi, men zam bandi batay a tèl bandi. E tandike ou se yon òm de Dye. Lè nou pale de òm de Dye, nou pa di òm de Dye pa pran pa a bandi, a moun ki deyò a, a mechan non, paske labib di w e moun ki pa malad pa bezwen doktè, e pou moun sa yo Bondye vini pou ramne yo a la repantans. Men ki objektif pastè a lè l t al rankontre a bandi yo, olye pou l ta met zam yo atè, pou l met bib sou yo, pou l priye, met men nan tèt nèg sa yo pou lè nèg sa yo wè l e sere pou yo t ap sere zam nan kòm etan men pwofèt men pwofèt la men pwofèt la e sere pou nèg sa yo t ap sere zam yo epi pou yo di pou yo fè pwofèt la priye pou yo e pou wè se pwofèt sa yo fè tounen majorèt se ou konn sa k rele majorèt la e pwofèt sa yo fè tounen majorèt yo abiye l a zam gwo bout tonton zam. Se pwofèt Bèje modèn, pran men w, kounye a m tande ou pral nan mawon, kounye a m tande ou pral nan kouri, ou konprann, bòz, bòz, bòz se pa tout bagay pou ki ka mete lavi w an danje, lavi fanmi w an danje pou fè fè bòz. Antouka, fidèl pwofèt Bèje modèn yo, fon ti pale a mesye a, fon ti pase men nan tèt li, di l gen de bagay ki pa posib, byenke anpil nan fidèl yo wè nwa. Paske yon nèg k ap lave pye l sou tèt fidèl yo, fidèl li met pye l, li chita, li met pye l anlè, l ap vide dlo, l ap lave tout zòtèy li, zòtèy, tout bout zòtèy li, epi tou fidèl yo menm ap met tèt yo, y ap pran benediksyon. Amèn wi! Y ap vin pran benediksyon. Enben, bagay la grav, bagay la grav. Paske anpil moun jodi a yo dezespere, anpil moun jodi a yo pa al ka ougan. Men tout depi son bagay yo konnen ki gen mirak ladann ki gen ti priyè gen ti bagay yo kwè ladann ou konprann yo kwè ladann anpil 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 paske moun yo yo vin nan yon sans kote yo dezespere nenpòt nèg jounen jodi a rele tèt li pastè nenpòt nèg jodi a met yon bib anba bra l l al yon kote moun pa konnen l li anfèmen yon ti chanm kay li fè legliz li nenpòt moun kounye a bèje yo bèje yo pwofèt yo tout. Kot fanatik pwofèt la menm? Nou menm ki di nou fanatik pwofèt la, pandan se tan m wè pwofèt la genlè tèt pwofèt la genlè on ti jan manke on bagay oubyen èske pwofèt la se twò kwè l kwè nan tèt li, li konnen nenpòt sa l fè li fini a sa l fè a yo konnen se on pwofèt li ye, lapolis p ap met manda dèyè l anyen. M sonje pwofèt la on lè e matant li te prèt pou ba l de twa bon sentiwon, yo di ki anfè w al nan afè Mendel, w al nan poste a Mendel, w al nan w al nan fè foto, w al nan otèl a Mendel. M sonje nou tout nou sonje lè bagay sa a, pwofèt la t al nan otèl a Mendel, Mendel te di l renmen e Jilbriyis pwofèt la. Bagay sa te fè on gran pale epi matant pwofèt la li menm li te deklare pou lajan nou depanse nan ou, Aprè sa pwofèt la te di, a e pou n ka fè bòz, e pou n ka fè bòz. Aprè sa bagay la te pede pale. Mendel te vin pale tou, l te di, pa t gen anyen, se te yon bagay bòz pwofèt la te bezwen jere ki fè l te vin nan otèl la avè l. Men m tande te gen yon bagay bay linèt ki te bay, m pa rantre nan sa. Bon, kòm jounen jodi a nou wè ke misye rive nan Gran Ravin, Se afè lapè li tap mande, li di ke kote ke moun yo bezwen lopital, yo bezwen tout òganizasyon yo, tout asosyasyon yo met men pou bay kout men nan zòn nan, moun yo bezwen manje, ou konprann, epi pil zam li bò kote l, ou konprann. Sa vle di si son sin de lapè l al mete, si son sin, kòman m te ka di sa, si l al konprann bagay yo pi byen pou l ede e mesaj ant gang yo, e li pale de G9 tou, G9 e an fanmi e alye. Li di ke se pou met lòd nan peyi a pou dyaspora ka antre, se pou rezon sa l met tèt li la. Enben, n ap tann kòmantè w. N ap tann kòmantè w. Di nou sa w panse. Enben, mes chers amis, kale je nou. Paske sa m santi pwofèt Bèje Modèn ap fè a la, m santi l pa nan bon sans li. Si l nan bon sans li, se pou l fè yit li fè l konnen l gon gwo bout bwa dèyè bannann li, l konnen li ka fè sa l vle nan peyi a, pa gen anyen k ap rive l, li ka li granmoun, li konnen sa l ap fè a, ou ka panse tèt li pa dwat epi tèt li pi dwat pase w. Ebyen sou kanal paw la ki se Nèg Mawon TV banm ide paw de tout sa ke pwofèt Bèje Modèn ap fè e deja fè poul fè yit. Eske yit la pote plis kòb nan legliz la? Eske yit la fè lè moun nan pi popilè konsa li jwenn plis fidèl poul lave pyel sou tèt yo? Oubyen eske l fè sa Non sèlman pou l fè it, men l konnen anyen pa ka rive l. Paske tout gwo bout zam sa yo, tout gwo chèf bandi sa yo, ou konprann, ou abiye ak tout gwo zam sa yo sou ou. Pandan se tan ou konnen nèg sa yo lapolis ap chache yo, byen ke m konnen lapolis p ap chache yo vre, si yo t ap chache yo, lapolis konn kote yo ye, kòman, kijan, pa ki fason. Antouka, mesye dam, n ap tann kòmantè w, like, pataje videyo sa tout kote. Tchaw tchaw tout moun, n a wè ankò.